Ou menm ki santi ou bouke, ou pa konn kòman pou pran randevou, enben videyo sa se pou ou, non pa m se Jeanty 100 pou 100. Ou dwe like videyo a, ou dwe pataje l epi ou dwe abòne avèk paj sa. Paske mwen menm se sa ke m fè, m pa mande nou lajan. Ou menm ki bezwen konn kòman pou pran randevou, enben nòmalman videyo sa se pou ou. Ann gade yon temwanyaj yon moun ki fin gade videyo nou yo, ki te, nou te montre kòman pou pran randevou. Se sou YouTube ke li ye. Si w bezwen al gade videyo a, moute sou paj Facebook nou, w ap jwenn link lan, epi l ap voye w sou videyo a dirèkteman. Ok, non pa m se Jeanty 100 pou 100. Ann gade videyo sa, madam, mesye, trè rapid, n ap tounen. Pwosesis pou viza, madam, mesye, la nou sou YouTube ke nou te poste videyo sa, ann tande temwanyaj moun yo. Bondye gade lavi w, ba w fòs ak sante. Mèsi anpil pou videyo sa. Se Bondye pase, se pou Bondye pase ansanm avèk ou, frè m pa m. Mèsi anpil. Donk, bon travay. Bonswa mesye Jeanty, mwen santi m dekouraje. Bon, mwen vrè, m konn sa, ok, m konn sa w ap pran Repiblik Dominikèn. Full respect big boss ok guys sa se kontantman anpil moun ok aprè ke yo fin gade video nou yo sa se sou youtube ou menm ki bezwen gade kòman ke pou pran randevou paske nou pibliye video sa map poste link lan sou paj facebook mwen wap annik klike sou link lan epi wap rive sou youtube dirèkteman non pam se jeanty 100 pou 100 ok. Ebyen madam mesye ou sot tande sa se sou youtube ok sa se sou youtube ke li ye donk swiv konsign yo ok abone avèk paj sa ok madam mesye non pam se jeanty 100 pou 100 se sèl nou k fèl ou pap janm jwenn ajans fè sa èske ou konprann nou fèl avèk pasyon nou fèl avèk lanmou nou pa mande on goud madam mesye ok. Pou randevou an madam mesye, demen lendi kap 14 lan a 7 è lè Ayiti. Donk nou ba ou randevou, ou menm ki pat gen chans konn kòman pou te kreye kont sou sit anbasad Meksik lan, ebyen zoom sa a pral pou ou. Ou menm ki te gentan gen chans ki te patisipe nan 2 seyans ke nou te fè yo, ebyen lap pi bon pou ou. Ann tande temwanyaj Valcourt sa a madam mesye ke li menm ki te swiv seyans sou zoom ansanm avè nou. E kap swiv nou sou TikTok anben ann gade ann tande temwanyaj yo madam mesye. Ap kreye kont sou sit anbasad Meksik la. Madam mesye men satisfaksyon nòmalman Valcourt, sa se Valcourt, aprè ke nòmalman anpil pasyans, m kwè ke li te patisipe nan zoom nou 2 fwa e li arive kreye kont lan. Nou wè li? Ann tande ann li temwanyaj yo. Li valide, mèsi wi, menm si se kounya konba a kòmanse. Men fason ou eksplike bagay yo mwen arive fèl deja mèsi pou pasyans ou avèm guys mwen vrèman kontan kounya la janl di konba a se pou pran randevou an donk sa vle di ke nòmalman. Sa se sou whatsapp yon fanatik nou ekri ki tap swiv nou ki te patisipe nan zoom ke nou te fè 2 fwa yo donk ki te patisipe nan 2 seyans yo donk li arive avèk pasyans ke m pale ansanm avèl. Li arive kreye kont lan, donk kounye a li elijib pou l pran randevou sou sit anbasad Meksik lan madam mesye. Èske w konprann? Non pa m se Jeanty 100 pou 100, pa janm bliye sa, like, pataje videyo a, epi abòne.